Kòman w bezwen m nan? M ta vle pou m bon yon ti ansanm avèk ou, so, mwen renmen vibe ou, mwen renmen stil ou jan w ye a, so, mwen ou aktif. M pa konnen si sa ap deranje w, so. E poukisa w pa t ka di m sa devan kouzin mwen an? Kòman m pral fè di sa devan kouzin ou an? Anben, nan ki sans ou bezwen m la menm? But, m bezwen w ke m bezwen w kòm yon senp zanmi. Alò, pou si toutfwa ke ou ka ban m kèlke ti konsèy, paske ou konnen menm m vin la nan sou la la, m pa gen nothing, m pa gen kote pou m fè, whatever. Men, petèt ke si m zanmi w, petèt, m ka ba, so w ap lese m nimewo w? Antoulèka, m pa mache a telefòn mwen, m fèk chanje sim nan, m pa sonje nimewo a nan tèt mwen. God damn, ou pa gen Instagram, Facebook, whatever, m te ka al follow epi m ekri w so. M ap gade sa. Paske m panse ke m gen pou m vin wè kouzin mwen paske fò m pote kèlke bagay pou li paske m pa ka wè l konsa. M ap gade sa pou ou. Antouka, espere w panse avè m wi. Gade sa. Bon, nan ap gen pou gade sa. Bèl ti gason sa yo pa bezwen anyen pou renmen avèk yo. Menm si m granmoun, m gen dwa pi gran pase l, m panse. Avèk lajan tout bagay posib. Se konsa pa mal menm. Ou kwè atis konsa yo plen fanm wi. Ban m tcheke pwofil li m wè. Ou kwè l ap refize m? M pa ka nès m ap fè lajan pou nèg pa refize m. Ou kwè sa? Ban m mande l zanmi. m mande l zanmi, m ap wè si l asepte demand lan. Sa m ta di l la menm? M ap di l konsa m bezwen manadjè. Kwè ti gason pap twouve m bouzen? M pap rive sou li konsa non. M ap di m renmen travay l ap fè yo, travay yo rive sou mwen. M ap di l se atis prefere m, m ap swiv li lontan. M panse sa, avèk sa yo m ka rive sou li. Depi l annik wè pwofil mwen, li wè se yon nès mwen ye, l ap konnen se fanm lajan m ye, l ap asepte. E tout nèg ap chache fanm ki nès. M wè sa k ta ka fè l pa renmen avè m. Oh, gad jan l cute. Ta gon ti gason konsa nan menm ki pou rajeni m, ki pou fè m bèl. Ki pou fè m vin pi jèn. Sa pa fè anyen m depanse yon 2000, 3000 dola chak mwa. M fè sa nan yon semèn. Mwen sa yon pwoblèm. Mwen m pa bezwen nèg Etazini mwen menm. Se nèg lòt peyi m ap chache. Si chak wikenn m al wè l la, sa pa pou pwoblèm non. Chak 2 wikenn. Paske depi m ap envesti kòb mwen, fò m ka tire lajan mwen menm. Ten JPMX pa di l pa janm antre. Pou li m al travay m tounen la m pa jwenn li. M tèlman fatige la. Franchman m pa gen kontwòl JPMX menm non, m pa gen kontwòl li menm anndan non. Bebe, pòt la ouvri wi antre. Non, se Lovna wi. Antre non sèm, pòt la ouvri. Pòt la pa gen kle? Ah, pitit m tèlman dekontwole la, fèmen pou mwen. Poukisa pòt la gran ouvè konsa sèm? Tèt mwen pa la sèm. Kòman e? Pa non. Bon, ki eta ou ye la kounya? Ah pitit. La kounya, ou tounen yon ti granmoun. Pitit ou konnen m pa gen tan. Ou wè m gen tan pou m pran swen tèt mwen la kounya. M pa gen tan pou m pran swen tèt mwen. Sa k fè sa? Imajine w m ap travay, mwen k ap travay, mwen k ap fè tout bagay. Ou konnen se mwen k ap okipe mennaj mwen. Kòman se ou k ap okipe mennaj ou an? Poutèt sa ou mete kò nan eta sa, gad eta fi a. Bon mwen renmen sa. Atè li mare. Kounya m sot travay la wi pitit. Ou pa t gade nan glas lè w te kay kouzin ou an jan w te bèl? Pitit bagay sa pa nan tèt mwen kounya m Kounya ou chita wap okipe gason, sa li itil ou kounya? Li pa pwoblèm, di m pou m okipe l, dayè m renmen l, li renmen m tou, li pa pwoblèm. Ah li renmen w epitou li kite se ou kap travay pou okipe l? Kot lanmou an, e sak lanmou an? Ah non machè, rele sou kò w. Li poko jwenn travay. Rele sou kò w. Jenn timoun tankou w mete kò w tankou yon vye granmoun, men gad eta tèt ou, sa sa sou ou la. Kounya m sot travay la, m mete ti sa sou mwen pou m pran van, anyen m pa gen. Ah ah. Nou pa m pa wè eta moun, nou pa janm pa bagay. Kounya fi an chita e li kap okipe nèg lan, li adore nan kote l? Kote l? Di m kote l? L al kay fanmi l yo, li gen fanmi l isi. Ou kwè se kay fanmi l l ale? Sa di, yon lòt kote l ale la? Ou kwè se kay fanmi l l ale? Enben w konn yon bagay. Pou eta m wè Julie la, m pa ka pa mete matant mwen okouran. Paske bagay la fè m mal. Pou matant mwen voye yon ti kòb pou li. M pral rele matant mwen pou m mete l okouran. Paske Julie pa bon menm non. Oh! Julie lèd a fè pè wi mezanmi. Alo tati. Kijan w ye? Tout moun anfòm? Ah, mwen anfòm wi. Julie ki pa bon li menm. E Julie ki pa bon menm. Matant, pou kote m wè Julie ap viv matant? Pou kote m wè Julie al rete? Oh, bagay la tèlman fè m mal. M te bezwen konn ki kote Julie ap viv. Lè m fin konnen bagay la tèlman domine m, m santi m gen pwoblèm matant. Ah, fòk ou degaje w voye yon bagay pou li wi. Kisa? Se sa m wè. M wè ti vagabon li an fèk gen yon telefòn wi. Wi l chanje telefòn. Matant, nèg sa se anlè l ap fè Djoulie pase. Tout lajan Djoulie e nan bouda nèg sa l ap pase wi. An prezans mwen nèg sa ap met ap bay Djoulie presyon oh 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 gade sesi entèl gen sela entèl gen sesela lòt bò. Epi l pa okipe tèt li avè yo non matant. Se nèg la l ap okipe. Gad yon zen. Ya! Se sa m wè. Bon kote l? Ou konnen m fèk achte yon ti moto pou li. Li konnen, li gen ti moto a la, li pa ka ret chita anndan kay la. Anhan, sa vle di ke w ap travay, w ap bourike, bay nèg, epi tou li sòti. Bon, sa k pou di w e kay fanmi l la li? Sa, kisa? Epi, dayè jan w ap pale a la, mennaj mwen pa gen fanm. Si mennaj mwen te gen fanm li t ap fè m konnen. Li pa gen fanm. E nou menm fanm sa ki fè gason ap pale nou mal la wi, nou ti sina. E dayè, dayè wè. Nou ti sina, ou pa ka ap okipe gason epi tou gade ta tèt ou. M bay mennaj mwen tout sa l bezwen. Wè, avan Kot telefòn ou? M achte yon iPhone 11 ba li. Oh, bravo, bravo. Chak fwa m ba li telefòn paske m achte telefòn nan ba li. Wè, m ba l tout sa l gen bezwen. Menm ke ta gon yon lòt fanm, fanm sa l ta gen an, li t ap vin di m sa paske li pa gen pwoblèm. Li t ap di w sa. Gason kounya li avèk, si l t ap fè yon bagay dèyè w, li t ap di w sa. Epi tou konsèy yo pa enterese m, m pa bezwen konsèy. Wi, konsèy mwen an pa t ap enterese w paske depi moun ap pale nou pou byen, nou panse e pou mal. Franchman, wè m sot travay la, m fatige. Ou sot travay, ou pa wè eta kò w, yon bèl timoun tankou w mete kò w nan eta sa poutèt yon vye nèg ki pa menm bezwen w menm. Sa k di l pa bezwen m, li pa la avè m di sa. Li bezwen w, enben ok, si l bezwen w, wa wè si l bezwen w. Bebe pòt la gran. Enben ok, prale, se nou menm sa wi, gade eta w, men, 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 gade eta w, wi. Ou vin lakay mwen, w ap manke m. Sa e ke ou pa ka mete kò w nan eta sa. Non, e pa fòt ou non, amitye a ki twò près, m ap vide On ti sinan e machè, l ap toujou, ah. Oh, ou pa ta di m sa menm, amitye a ki twò près, m ap vide dlo ladan bebe. Ou mèt ale. Non pa m pap bay moun konsèy. Kounya e nèg la ou bezwen pran nan men m la a wi. Ou san pran machè. Ou kwè m kwè w ap vin pase parad, kounya la ou wè m fè l fre, m ba l bèl bagay, m mete bèl rad sou li, kounya la ou bezwen vin pran l ap vin di m li gen lòt fanm. Bann move zanmi. Kounya kote ti gason an jwenn lòt fanm nan? Kounya m bay ti gason tout sa l bezwen, kounya la li gentan wè m nèg la pa merite m. Lè l te sal avè m nan nou pa t janm wè l non, e kounya la kan m fè l fre a, m voye l dizay la se lè sa w vin ap ban m tripotay sou li. Bon nou tout se menm. Ki koze sa mezanmi avèk Julia nèg sa. Mwen menm kèm fèm mal pou Djoulie map diw pou voye kòb pou li epitou fèk voye kòb ba li l achte telefòn bay nèg lan. Djoulie pa bon menm non matant. Tèt Djoulie lèd. Rad Djoulie pa bon. Djoulie rete yon kote, menm kote ou pa ka jwenn pou chita nan kay la. Ah matant, bagay la pa bon menm. Bon m pa konnen. Pou oh, pou bèl gason, bèl blòdè. Nèg la e atis li ye matant. Lè yo atis konsa e fanm yo bezwen pou okipe yo wi, pou tit. Mwen menm yo pap jwenn mwen. Mwen menm, yo pap jwenn mwen. M pa ka pale avèk Djoulie. Kisa m pral di Djoulie damou. Antouka, antouka jere sa matant. M pa konnen kòm ou menm ou se manman li. Bon Djoulie pap tande paske Djoulie gentan damou e atis la pran tèt li, nèg la pran tèt li, bon m pa konnen. Epi ti vagabon l lan, dènyeman lè m t al konn kote Djoulie rete an, li swiv mwen, lè l fin swiv mwen, li fè m konprann ke l bezwen m. M ap gade sa l pral di m. E konnen l pa konn kiyès mwen ye. Pou sa w di la piti, kòman w ap di l pa bezwen m nan? Mwen menm m te bezwen l. E pa sa m ap chache. Non. M jis ap chache moun nan, lè m sot travay byen ta, m fatige, m sot wè pil maladi yo nan lopital la. M bezwen yon moun pou m pase strès lan. Pa bliye nan nès mwen ye cheri, tout lasent jounen m ap wè yon pakèt maladi. Okontrè, l fè kè m kontan, cheri m. Wi, l fè tout nwit la ap pale avè m nan telefòn. Li pa t pran tan non pou l t asepte demand lan. Mwen t mande l zanmi, nan demen l asepte demand mwen. Kijan sa m di l la? Mwen di li se atis prefere m, mwen renmen l, tou sa. Si l bezwen yon manadjè, m pa gen pwoblèm, nenpòt sa l bezwen, m mèt, m ka fè l òf lan, yon bagay konsa. Non, ou konnen moun sa yo nan mizè anba, nenpòt ti lajan w voye ba yo l bon. Okontrè, misye gentan met foto m sou pwofil li. Yes! Oh cheri, ou bliye nan ki peyi m ye? Ki bagay renmen w ap pale la? Si m te renmen, si m te damou, m t ap marye, m t ap antre nèg la, m t ap fiyanse. Yeah! Non, m poko ka fè lanmou avè l nan telefòn. Ou konnen m fenk renmen avè l. Fò m demontre l s on bon fanm mwen ye tou cheri. Li pa mande m kòb non, li poko mande m kòb. Men selon jan moun nan pale, ou wè l gentan ap di l bezwen yon nouvo laptop. Pou l ka fè djidji a pi byen, ou gentan konprann moun nan, li mande an fransè. Non pou byen di w li poko mande m lajan. Sèlman li di m e yo manke ankouraje atis ayisyen yo. Depi w wè moun ap pase sou kote konsa w gentan konnen moun nan se yon bagay l anvi mande w. Ou konprann? Kòm m fenk renmen avè l, m ap gade ale l toujou. Ya, se pa pwoblèm cheri pou m retire yon 1000 dola chak semèn nan kòb travay mwen. Oh, e pa apèl la koupe. Anbisyez ki nan kò fi sa la, banm rele l back. Hey, mwen apèl la te koupe. Yes. Non, okontrè, e 3 mennaj m gen wi. M gen youn Ayiti, m gen 2 Sendomeng. 3 jèn timoun. Gen youn ki pa vle banm laj li. Anyway, yo ka gen yon 23, 24 an. Ey, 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 m gon apèl sou liy nan, m ap rele w talè. Ey, genlè e li menm k ap rele m. Ok cheri, m ap rele w talè. Ok. Hey my love, how are you? I'm fine baby. Ou manje? Ok. Non, ou konnen m sot travay la, m fatige, m kouche. Yeah. Ou wè lang mwen lou? M pa tèlman pale kreyòl byen non baby. Non, ou konnen m leve isi depi m piti. Ou renmen jan m pale? Non, kòmsi sa k fè m pale kreyòl, se paske nan travay mwen an, pifò medam yo, yo toujou montre m pale kreyòl. M fè anpil efò cheri, men mwen m pa ekri kreyòl byen non, men m ka pale kòmsi, pale kòmsi, ou konprann? Yeah. Fò cheri, fò kòmanse aprann pale anglè. Yeah baby. Ah cheri ou konn kòman atis ayisyen ye so sela vle di ke gen de bagay gen de bagay ki sipoze mizajou, nouvo laptop, whatever baby oh. Ah boubou, sitou ou konnen m kòmanse trè famous sou Instagram sela vle di ke gon jan pou m ye you know. Bebe. Hein? Ah wi jan m di w la. Judge. Yo, sa w gen baby? Ben, w ap pale, m kite w pale. Yo, m ap di w yon bagay la cheri, yon bagay k ap bon ni pou mwen ni pou ou, yon manager, wè m pa m wè siyen m, lòt semèn nan la gen bagay nou p ap jere sou ti pikanto nou pral viv wi. Ah men depi bagay la bon ni pou ou ni pou mwen. Alèz cheri, ou mèt ouvè kò w. Al jere bagay yo, m ap vini, m ap vini, m ap vini ok. Tande boubou, aswè m pral byen fè w pase cheri. Ok bebe, m ap tann ou. Yeah. Alo bebe. Ah yon vye dam kap travay lakay la konn rann mwen ti sèvis bay. Ah ou konnen m ka konprann cheri, ou pa konnen sèl ou menm gen, sèl ou menm wi. Yeah baby, sèl ou menm no more cheri. Yeah. Ou jan w cute la la m pa kwè w pa gen mennaj. Ou serye? Anben ok cheri, depi w di m ou pa gen mennaj cheri, Tout bagay posib. Mwen ka menm vini marye ansanm avè w cheri. Mwen antre w, m al fè w viv menm kote avè m. Yes? Oh my God! Ok baby, I'm call you later for tonight. I'm going the shower. Ok baby. Oh, you understand? Oh, I love you so much. Ok, sweetie. Bye. Kiss me, baby, kiss me. Mwa, mwa. Bye, baby. Se sa ou renmen, lò kaka ou di w pa pale anglè byen. Ou pa pale kreyòl byen, sa ou renmen. Kounye a si m al di l m pale kreyòl byen la, l ap panse m pa gen anpil lajan. Kounye a m ap di l m leve isi, depi bebe m vin isi, kòmsi lang mwen lou. Oh, m al pran ti ben. Antoulèka l pa mal ditou, m ap gad si m ka jere avè l la. Mwen renmen lò saj mwen ba cheri doudou. Ou konn sa Kòman bagay la te pase avèk manager? Kèk vye fanm sòt bòt gen foli ki pa gen anyen pou yo fè ak kòb yo. Men mwen pran m ap jere ba yo baby. Ou konn sa l ye deja. Ou pa bezwen kraze kò w. Pwoblèm pou kisa cheri? Ou pa konnen se zèl moun gen pou lanmou. Hein cheri mi corazón. Baby fò nou kite bagay dòmi atè. Kiyès ki frape nou? Nan semèn nan w ap achte kabann nan wi. Kiyès sa? M pa t gen vizit non. Kiyès? Ti fi sa vanyan m pa gade lè. Chak jou gon vizit. Antre non. Bonswa. Ki zen sa? Pa t vin sou lakay mwen non. Oh, apa se atè w ap dòmi? Kèt. Avan yo vin lakay mwen poutèt sa m fè w ale epi tounin kounye a ou tounen vin lakay mwen. Ou pa t konn se atè m t ap dòmi? Ah, ou pa bezwen fè m malonèt, ou konnen zanmi m ou ye cheri. Enben sa w chita vin chita atè paske m wè ki t ap pale mal. Bebe, m pral pran ti ji pou ou. Se zanmi m lòt lan. Li chita la. Se de ti gason ou t ap pale m nan sè m. Li menm menm wi. Sa k pase w gon pwoblèm? Non m pa gen pwoblèm non. Ah ok, m ap vini. Ok. Ou bèl wi. Bèl tou cheri. Ti zanmi. Avèk ti bagay sa w ye la. Ah ti bagay moun nan ap jere ak ti bagay tou piti. Moun li tankou vye granmoun chak jou on mouchwa nan tèt li pa wè m. E kisa w panse? W ap tou fè change? Ou ka vire wi bebe pa gen pwoblèm nan. Ah ou ka pi vire tou wi la gen anpil bagay beaucoup de riz. Ah ou konnen. Sa gen menm bebe w ap pull up? Pa gen pwoblèm non bebe. Ou genlè timid. Timid, wè m son pa moun ki timid. Ou avèk ton vye egare, ou wè fanm kote w kounye a w ap di m timid. Si m t ap fè yon ti jwèt, pa kisa w t ap kòmanse? A bouch ou, paske bouch ou m renmen. Ben n kòmanse non. Sa mwen, ki